Mesdames et messieurs la famille, bonjour. Mwens de 48 è aprè ke nèg ak zam ayisyen mele ak etranje fin touye prezidan Jovenel Moïse, se gwo batay ki kòmanse ap fèt nan peyi Dayiti pou pouvwa. Mwens de 48 è aprè ke prezidan Jovenel Moïse fin mouri asasine jan l mouri an, nèg yo pa wont nan peyi Dayiti, Enben, se kesyon pouvwa, se batay pouvwa k ap fèt la. Non sèlman o nivo de lopozisyon, bagay la kòmanse, anpil flèch ap tire sou Claude Joseph, men o pli wo nivo de Leta, o nivo di gouvèneman egalman, se pa de pawòl k ap fèt. Nou konnen avan prezidan Jovenel Moïse te mouri, li te gentan nome Ariel Henry kòm premye minis. Le problème c'est que Ariel Henry poko fòme gouvèneman l, li poko enstale etc. Claude Joseph, li te deja premye minis e l potko kite pòs la paske lòt premye minis lan potko enstale. Ebyen Ariel Henry deklare ke l pa rekonèt Claude Joseph kòm premye minis. Li pa rekonèt misye kòm premye minis, pou li menm misye son moun ki fè pati de gouvèneman pa l la. Claude Joseph, li menm, di se li ki premye minis. Antouka, alaverite, jodi a la a, si gon moun ki reprezante Leta l pa lòt ke Claude Joseph. Sa li enpòtan pou n konnen l. Se Claude Joseph ki reprezante Leta. Se pèsonaj ki pi enpòtan nan Leta a jodi a, e se pa pou san rezon ke w wè tout moun entènasyonal la se avèk li y ap pale nan moman n ap pale la. Ariel Joseph, doktè gwo entèlektyèl, nou ta sipoze omwen mesye reflechi, fè bagay yo, fè bagay yo pi pwòp. Paske sa k ap pase a la se yon wont. M pral fè w tande Ariel Joseph ki t ap pale avèk Le Nouvelliste. Epi aprè, nou pral fè w tande, medam e mesye, ansyen premye minis Evans Paul ki, a sa manyè, pale de sa k pase, non sèlman Jovenel Moïse la, men tou diskite, bay pozisyon l sou sa k ap pase la antre 2 moun sa yo nan gouvèneman, antre Ariel Joseph avèk Claude Joseph. Ann tande Ariel Joseph, epi nou pral fè w tande premye minis, ansyen premye minis Evans Paul aprè, epi byen evidamman n ap vin avèk kòmantè, avèk dotr enfòmasyon pou maten an, e selon enfòmasyon ke n genyen de bòn sous pa yon seri de kolaboratè ki twouve yo nan depatman Sant peyi a. Nan Mirbalè, se gwo zen, aparamman gon tantativ la pou ke 2 prizonye kapab libere nan Mirbalè e lapolis ap fè tout efò pou ke l reprann kontwòl sitiyasyon an. Ann gade, oubyen ann tande Ariel Henry ki t ap pale avèk Magik 9 Nouvelliste. Se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan an, se soti nan sa li. Toutafè. Avan nou al gade pèspektiv la, plizyè fwa ou pale de Claude Joseph la, ou di minis afè etranjè e ou di minis lan. Pou ou, li pa premye minis? Pou mwen, il n'est pas premier ministre. Magik 9, tout nouvèl san strès. Èske genyen yon kalandriye ki pwograme? Avan sa, Robenson, e avan nou ale nan pèspektiv la, e la n ap gade e konpòteman oubyen atitid kominote entènasyonal la, e yè Lèzetazini. Non, non, ann pa mete etranje. Vous permettez? Ann pa mete etranje nan afè pa nou. Non, men m panse ke la gouvènans di peyi, se pa letranje ki detèmine la gouvènans di peyi. Sa se premye bagay m vle di. M pa pral mete yo nan okenn entrig. M p ap fè sa. Non, men pou gouvène, Mesye le Premye Minis, pou Mesye le Premye Minis. Ann fè lapè anndan peyi a. Mesye le Premye Minis. Mesye le Premye Minis. Ann pa kreye de nouvo polemik. Mesye le Premye Minis, èske w ap tande m? Ou di ou pa vle mete etranje nan afè nou, kominote entènasyonal la nan afè nou, men si w ap dirije, ou p ap ka dirije an vaz klo, fò w gen yon kolaborasyon avèk des partenaires de la communauté internationale e kominote entènasyonal la aparaman, nou wè ke yo kòmanse kolabore avèk Claude Joseph ki te premye minis pa enterim. Gen yon apèl ke. Ann ale, ann ale. Paske n ap mete etranje a nan yon pozisyon difisil tou. Ou gon peyi ki gon peyi minis des affaires étrangères ki konvoke les gens de la communauté internationale, qui leur parle. Fò yo pa vini? Menm si gon gouvènman ki an fòmasyon? Non, ann klè. Fò pa jwe sou les apparences, sou les demi-mots, sou les problèmes. Mwen se yon peyi, se yon bagay ki gen, ki trè enpòtan. Èske ou menm ou pale avèk kominote entènasyonal la? Se pa sa ki enpòtan. M p ap di sa a ki moun m pale. Se pa sa ki enpòtan. Se pa sa ki enpòtan. Non, ann nou pale, ann klè. N ap pale peyi. Ann klè. M panse ke peyi an, fò nou jwenn yon solisyon rapid a enbwoglyo k gen la. Fò nou jwenn yon solisyon rapid paske nou pa ka fè otreman. Sinon, n ap voye move siyal a la sosyete. Mwen, m pa vle rantre nan move siyal. M pa rantre nan polemik. Selon ou, Premye Minis Henry, ki bon siyal ki pou voye la a e ki sa k pou fèt? Bon siyal ki pou voye pou mwen, fò Ayisyen chita, fò nou fè yon akò pou kijan n ap pral avanse la a e ke nou pou nou rive monte yon gouvènman la. Nou gen yon gouvènman ki demisyonè, ki demisyonè, le gouvernement démissionnaire, c'est le gouvernement Jouthe qui est démissionnaire. Et lorsque le gouvernement Jouthe a démissionné, on a pris un ministre et sa seule qualité pour qu'il soit, sa principale qualité pour qu'il soit Premier ministre, c'est que fò l te nan gouvènman. On a donné à un, on a fait un gouvernement qui est un gouvernement démissionnaire avec yon moun pour que on puisse, nous, ça crée beaucoup d'instabilité. Un gouvernement démissionnaire, c'est un gouvernement qui ne peut pas prendre beaucoup de décisions. C'est un gouvernement qui est limité. Et donc, nous avons une espèce d'insécurité, d'autant plus que nous, on a le président qui assumait une espèce de stabilité, de continuité, qui n'est pas là. Fò nou eseye soti nan bagay sa. Fò nou eseye gen des leaders, des leaders qui choisis par le peuple, ki rive e ki kondwi nasyon an a bon pò. Mwen, m panse se sa ki irjan. Irjan, se ke nou mete nou ansanm, ke nou rekonsilye nou. Nan moman n ap pale la, doktè Henry, èske, alezi, alezi. Ben, Ben, padone mwa, on relans a premye minis lan. Premye minis, kalandriye, kabinè w la poko fin konstitiye, w ap ba nou nan detay nan ki pwen li ye. Mentnan, à partir du moment où nou di à l'heure X de la journée de demain ou à la fin de la semaine, kalandriye, ou monte kabinè a. D'un point de vue légal, e kisa k pral fèt? Èske nou nan gwo arete? Jisteman, eksplike m pati sa. Non, nou nan gwo enbroglio legal. Ok. M pral di le gwo enbroglio legal. Le gwo enbroglio legal, il y a un premier ministre nommé, il n'y a pas de gouvernement. Nou gen yon gouvènman demisyonè ki ap itilize les affaires courantes, e se nòmal, se natirèl. E mwen, mwen remèsye yo pou yo kontinye fè sa y ap fè a. Nou genyen, nou pa gen yon prezidan ki pou tranche entre les différents partis pou ke pou monte yon kabinè. Nou pa gen lòt solisyon, lòt resous que de d'avoir un accord à travers de la société, dans la classe politique, au niveau des institutions, pou ke nou ka rive monte yon gouvènman. Paske la, nou fou, nou gen yon gouvènman demisyonè. Ou konprann sa m vle di lan? Donk, nou gen yon obligasyon de trouver un accord entre tous les partis pou n pa tonbe nan yon kawo, nan yon anachi. Mwen, m pa pran lanse m nan de bagay ki kapab detwi notre société. Ok. Donc, si j'ai bien compris, on doit partir par rapport à cet imbroglio juridique de quelque chose d'inclusif et avec toutes les forces vives de la société. Maintenant, èske gen yon timeline pou sa? E doktè Henry, an konsideran sitiyasyon ke n ap viv la, d'angoisse, d'inquiétude, et déjà avant asasina crapuleux président Moïse, peyi a, au niveau de la sécurité, t ap viv des moments assez dramatiques et chaotiques. Mwen menm, mwen m ap di de bagay. Premye bagay m ap di an, m panse ke c'est important ke nou rive a yon akò le plus rapidement possible. M p ap bay timeline, mwen m gen youn nan tèt mwen ke m p ap bay, paske se pa mwen prensipalman ki ap pral siyen tout akò yo. Nou gen diferan patnè ki chak moun al à leur rythme, men nou pa gen anpil tan devan nou. Donk men se arive a fè le plus vite possible. Si lajounen an te ka pase avan ke nou jwenn, avan ke nou tout nou reyini pou nou rive siyen yon akò, se t ap pi bon bagay pou peyi. E se yon apèl m ap lanse a tout moun pou fè yon abnegasyon, pou renonse a anpil nan pretansyon ke yo te genyen yo, pou ke yo konprann nan ki bagay peyi a ye, pou ke yo kapab, pou nou ka ansanm nou, pou nou wè kijan nou pral mennen gouvènans lan de kounye a à la fin des élections. Donk, ma dènyè kesyon avan m pase Robenson. Atann, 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 Ben. Eskize m. Bon, mwen, se yon bagay m pa gentan fini non. Sa va. Ma dernière question, si le Premier ministre Claude vous ignore, nous serons dans quel cas de figure? Èske ou panse a ipotèz sa a? Robenson, apre sa, ou take over. M ap di l de fason trè klè. Mwen, m p ap rantre nan figi katastwòf. M di l trè byen, m p ap rantre nan figi katastwòf. M p ap rantre nan Kriz sou kriz anndan peyi a. M panse ke tout moun, et moi je pense que Mesye Claude Joseph, comme tous les autres Haïtiens, yo gon amour du pays e gen yon sans de responsabilité dans le pays. M pa rantre nan polemik sa yo. M pa rantre nan la polémique du pire. Kontrèman, kontrèman, Doktè Ariel Henry, avèk sa ou di, Claude Joseph, lè l ap pale, li prezante tèt li kòm premye minis AI an fonksyon. E se an fonksyon de sa li pran dè desizyon. Èske ou an kontak ansanm avèk li pou eksplike l kote nou prale? Mwen se, m ap di de choz. Mwen se nou gen plizyè kontak nan yè, nou gen plizyè kontak. N ap gen plizyè kontak jodi a. Mwen se nou tout nou renmen peyi a. E nou tout nou pa ta vle mete peyi a nan yon sitiyasyon pou genyen yon hing-hang siplemantè ki initil. Mwen se pa pozisyon mwen, m pa nan okenn hing-hang. Je pense que M. Claude Joseph est un homme remarquable, un homme intelligent et un homme qui aime son pays, m pa, et qui a le sens des responsabilités aussi, il l'a démontré. M pa rantre nan okenn divizyon e okenn, kòman m ta di sa, destruction d'aucune personnalité. M pa rantre nan sa. M panse nou gen de moun fò nou prezève yo nan peyi a. Y ap itil e y ap itil. Jodi a la, Doktè Henry, kisa w ka fè ou menm? Non, mwen menm, wi. Sa m ap fè. Mwen, m pa ke sispann pran avèk baton pèleren an depi yo ban m misyon an, jiska prezan m poko kanpe, pale a moun, eseye konvenk moun, e m gen enpresyon ke menm jan nan fòmasyon kabinè a, li te trè avanse a, menm jan m santi ke gon yon sans de responsabilité à l'intérieur de la classe politique, à l'intérieur de la société civile, pou ke nou kapab mete nou ansanm pou nou al yon kote. Se sa m santi, e frison m santi a, m pa vle bay fè efè danons, men frison m santi a, m gen enpresyon n ap devanse rapidman sou yon akò. Doktè Ariel Henry, mèsi. Merci beaucoup, à bientôt. À bientôt. Robinson Jean Daniel, Ariel Henry, ki ansanm avèk nou la. Medam e mesye, nou t ap tande Ariel Henry. E bon, m p ap di premye minis paske mwen, pou mwen, li pa premye minis. Ki t ap pale, e nou konprann sitiyasyon. Mentnan, ann tande kisa Evans Paul Kaplim, ansyen premye minis, eksperimante, ann tande kisa l di de sitiyasyon ke n ap viv la nan peyi Dayiti. Ann tande Evans Paul. Tout panèl la e bonjou tout moun, tout Ayisyen ki branche k ap tande, espesyalman fanmi, zanmi pwòch prezidan Jovenel Moïse. An nou pran reyaksyon nou, piske se premye fwa n pale ansanm avèk ou aprè asasina prezidan an. Menm nou menm ki jounalis, nou poko fin byen abitye avèk ap pede di asasina Jovenel Moïse, piske jenerasyon pa nou an pa konnen bagay sa non. Men ou menm, Evens Paul, kòman w t aprann nouvèl sa a? Bon, m aprann nouvèl la tankou tout moun nan mitan lannwit la. Ou konnen, gon fenomèn rezo sosyo k ap di asasinen prezidan, atake kay prezidan, eksetera. Epi gen nouvèl yonn pli kontradiktwa ke lòt k ap vini de tanzantan. M eseye rele kèk otorite, m pa jwenn pèsonn. Men jiskaske li konfime malerezman, e jiskaprezan kote m ap pale avèk ou a m sou chòk, paske m poko janm ka konprann. M poko janm ka konprann kòman yon prezidan de la repiblik an fonksyon ki genyen dè dizèn de moun k ap siveye l, paske kanmenm mwen konn al lakay prezidan an nan Pelerin 5 lan, se vre se pa yon kay ki te dwe rezidans prezidan non, men li pa aksè fasil, sètadi ke gen omwen 4 etap pou pase wi anvan pou ta rive nan kote prezidan an ye menm nan. Sètadi ke pa bliye depi sou wout prensipal Kenskòf pou antre nan Pelerin 5 la gon bakòp. E si gon kòmando k ap antre vè minui, inè di maten, bon, fò gon atansyon espesyal. Bon, an milye, nan mitan jounen, m konprann gon trafik enòm, bakòp sa ka pa two itil. Men pi devan, lè w antre nan Pelerin 5 la, gon enpas. E pou w antre nan enpas la, gen ankò yon lòt pòs de polis. Lè pou w antre nan baryè kay prezidan an, gon twazyèm. Epi m pa bezwen di w, nan pakin, nan lakou kay prezidan, gen de dispozisyon ki fè m pa ka konprann, m pa ka konprann jiskaprezan kòman pou yon kòmando gen aksè fasil pou l rive, epi se prezidan k mouri, se madanm li k blese. Alò, jiskaprezan, se yon kesyon, Men odela de kesyon an, se yon dram nasyonal, se yon wont ki montre feblès Leta a, ki montre enkapasite nou pou n bay menm chèf peyi a sekirite, e ki montre tou ke n ap viv yon sitiyasyon ekstrèmman konplike, depi senp jiska premye sitwayen an. Pèsonn moun pa aladriv de machin enfènal vyolans lan. Magik 9, tout nouvèl san strès. Kesyon anpil moun ap poze la, ki rete san repons, Mesye le Premye Minis, Evans Paul, kiyès ki rayi prezidan an yon pwen pou ke li ta touye l oubyen voye touye l, e poukisa? Se yon kesyon. Bon, m pa ka reponn kesyon sa a. M pa ka reponn kesyon sa a, men nou konstate gen yon evènman k pase. Se si ke se pa pa aksidan prezidan an mouri, se pa yon bal pèdi. Se pa machin ki chavire avèk li. Se pa menm yon atanta ki fèt nan mitan lari. Alò, se vre, nan istwa peyi a, sou 58 prensipal chèf deta yo, gen 12 ki mouri sou pouvwa. Nan 12 ki mouri sou pouvwa, an kòmansan pa Desalin, gen 7 ki mouri mò vyolan. Alò, Jovenel se douzyèm prezidan ki mouri sou pouvwa, e se setyèm prezidan ki mouri d'une mort violente pandan l sou pouvwa. Dènye prezidan ki mouri sou pouvwa de mort naturelle, se te an 1971, le 21 avril 1971, se te François Duvalier, e ki mouri de mort naturelle, bien sûr, sa gen 50 an. E dènye prezidan ki te mouri de mort violente, se te Vilbrun Guillaume Sam, le 28 juillet 1915, sa fè 106 an. Alò, se yon pratik ki genyen, gen yo eksploze nan Palè Nasyonal, gen yo fiziye, genyen Christophe ki te swiside tèt li, gen Desalin nou konnen yo akize sou Pon Wouj, gen youn yo te bay pwazon, eksetera. Men, nan jenerasyon pa m nan, nou poko janm viv eksperyans de prezidan yo asasinen, yo antre lakay li de manyè spektakilè, jan sa pase avèk le prezidan Jovenel Moïse. Mentnan, m pa kwè pèsonn moun ka mete l sou plan politik, piske mwen wè tout pozisyon yo pran yo, m felisite tous mes compatriotes de l'opposition ki montre yo reyaji de manyè trè responsab e trè rezonab, paske dabò, mesye Moïse se yon moun, c'est un humain. Pèsonn moun pa gen dwa atante ak lavi pèsonn, li gen fanmi, men se pa nòmal, se sa k fè mwen kondane zak la, e mwen voye senpati mwen bay fanmi, moun ki pi touche jodi a, pitit li yo, madanm ni k ap pran swen, ke m ta swete ki retabli. Men odela de tou sa, de ce drame national, se yon wont ki montre enkapasite nou kòm Leta, ke nou te di l deja, nou pa ka bay chèf peyi a sekirite. Èske, padone mwa, Robenson, mesye Paul, èske w kwè ke fòk genyen de ankèt ki pou revele nan ki sikonstans genyen nivo de defayans sa o nivo de la sécurité du président? Ah, monchè, m ap di w ke se pa o nivo de la sécurité du président, non. Se o nivo du système de sécurité du pays. Gen lese ale, gen taks, eksetera. Ah, nou a la deriv. Nou a la deriv. Ah, gen de fwa, mwen menm m konn wè lè polisye nan lari a, gen de fwa m konn pale avèk yo. Ou konn wè, pa egzanp, 4 nèg nan pwen fiks. Epi gon machin y ap tcheke. Tou le 4 al sou machin nan an menm tan. E yo pa konn kiyès ki nan machin nan, si pa gen teworis, si pa gen moun ame, si yo pa fè atanta sou yo. Bon, le prensip, se ta omwen on moun al pale a chofè a si l ap verifye papye, epi genyen lòt moun ki rete anbiskad k ap veye si p ap gon reyaksyon pou pwoteje omwen moun ki pral fè travay de verifikasyon an. Anpil, gen anpil ka de polisye, depi yo soti nan sant ki pa janm pran fòmasyon, sa vle di ke menm si w pa yon espesyalis de sekirite, ou konn santi gon rilaks, gon, se tankou m ta di w, nèg la la, men li p ap atann li o pire, li panse ke bagay la sa p on djòb fasil. Se sa k fè w tande gon kòmando k vini. Bon, menm si kòmando a te di l te di, li te di, alò paske yon moun se di l ka rantre lakay yon moun, li vin touye w, li vin, ce n'est pas normal. Mwen, bagay sa pa fè sans ditou. E kòmsi m ta di w, nou tèlman pè blan, alò si se yon moun ki gen po klè k parèt, li di se di l ye, oubyen li di se Washington, oubyen li di papa Bondye l ye, epi l gen dwa rantre pran nenpòt moun lakay li, nan mitan lannwit pou l al tiye l? Non, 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 non. E sa se vrèman une honte nationale. E mentnan, kèlkeswa moun nan pa ka pa kondane sa, paske gen anpil moun ki aspire pou prezidan. Lè w prezidan, m pa kwè w chwazi pou w al mouri. Ou gen dwa pou w viv. E si w ta gen yon bagay pou yo repwoche w, se pa nan lanmò yo pral rezoud li avèk ou. Gen lòt vwa pou sa. Alò mwen menm, vrèman, se yon bagay ki revòlte mwen e m panse li inakseptab. Epi ki afekte imaj peyi a ankò plis, plis mizè, ki moun k ap vin envesti nan yon peyi kote peyi a pa ka ba menm prezidan l sekirite? Ou konprann? Konn gen atanta k fèt sou lòt prezidan, men pa nan pwen sa a, nan kabann li pou antre al pran l konsa. Mentnan, Mesye Paul, ou mete pwoblematik sekirite a nan yon dimansyon sistemik e ou ap obsève peyi sa a se peyi kote nourison 6 mwa ap pran bal, mouri nan men manman ni, fanm ansent ap mouri anfas palè a la sou Bèlè, masak, e le gran sid e Pòtoprens koupe depi plis de mwa mentnan, anba lavil la nan men gang, e la mort est devenue dans ce pays ordinaire, e mesye Paul. E èske ou kwè ke sosyete a dwe frape pye l pa rapò a reyalite sa pou nou pa, pou nou soti nan sa, paske la mort est devenue ordinaire chez nous malheureusement. Lè m di sosyete, mesye Alphonse, li twò laj, li twò laj, paske fò nou fè apèl a des éléments d'avant-garde. Gen yon mo yo pa renmen itilize ann Ayiti ki pote a konfizyon, se le mot élite. Lè yo di elit, yo konn wè ti gwoup moun ki gen kòb afè bon. Men tout moun ki gen lavwa o chapit nan peyi a, ou menm ou se yon eleman delit. E tout moun ki ka pale, moun ap tande, ki ka, pa konnen, ki ka jwe enfliyans yo nan peyi a, mwen kwè la a, gen yon bagay ki pou fèt. E bon, m ap di l depi trè lontan. Pa egzanp, menm lajesyon de laprè Jovenel Moïse, ou wè rapidman n tonbe nan kriz. Paske tout bagay se konfizyon. Konstitisyon peyi a se konfizyon. Jodi a, gon atik 149 ki ap entèprete atò e atravè. Dayè, gen yon tandans pou fè amalgam avèk de vèsyon. La vèsyon de la vèsyon inisyal de 1987 ki trè diferan de la vèsyon de la konstitisyon amande ki sanse an vigè. E m tande menm laprès entènasyonal ap pale de prezidan de kou de kasasyon, e menm nos amis de l'opposition chwazi yon jij de la kou de kasasyon ki pou ta evantyèlman ranplase prezidan Jovenel Moïse, se te le 7 fevriye 2021 ki sot pase a. Men mentnan, la kesyon se de ki konstitisyon n ap pale, paske si n ap pale de konstitisyon amande a, pa gen kou de kasasyon ladan l ditou. Si n ap pale de konstitisyon amande a. E mentnan, si yon moun mande sou ki konstitisyon nou ye, mwen m ka tounen kesyon an pou m di de bagay. 1, ki konstitisyon yo aplike pou pran dènye dekrè, pou pran arete ki pran yo? Gen anpil kamarad nan opozisyon ki patisipe nan dènye eleksyon yo, nan dènye eleksyon yo, ki konstitisyon nou te itilize? Mwen kwè ke se la konstitisyon amande. Alò, an se sans, mentnan, sa amande a di, c'est le Premier ministre, c'est le Conseil des ministres, bien sûr, sous la coordination du Premier ministre qui assure l'intérim ki ta dwe fè eleksyon nan 60 oubyen 120 jou. E yo di nan katriyèm ane a, fò ke Asanble Nasyonal la ta evantyèlman nonmen yon prezidan pwovizwa, jan sa te fèt aprè le départ du président Martelly. Men mentnan, nou gen yon bann pwoblèm, pa gen Asanble Nasyonal. Epi ou genyen 2 premye minis. Ou gen 2 premye minis aktyèlman sou teren an. Sa vle di ke nou nan yon kriz, nou gen, nan mitan kriz la gen kriz. Alò mwen depi yè, m ap eseye pale avèk les deux premiers ministres ki la sou teren an, paske se 2 zanmi, mwen konnen yo, e bon, pou m di yo mesye la, se antann pou n antann nou. Se si ke se efè kriz la ki fè w te gen yon sitiyasyon, ou gen yon premye minis ki sanse an fonksyon, gen yonn ki te an pas pou l vin pran fonksyon. E fò m di, mwen soti yon nòt kote m di sa, m rekonèt ke mesye Claude Joseph te pran de responsabilite, m kalifye de jidisyez, le fèt ke, 1, li te enfòme popilasyon an sa k ap pase a, paske li te ka kouri al kache, paske lè w tande yo touye prezidan, tout moun te ka anvi kache. Te gen de moun kanmenm, direktè lapolis la, minis ki kanpe, ki jere sitiyasyon an, ki bay premye dam nan swen, ki evakye l vè letranje, ki pale a popilasyon an, ki fè gon kalm nan peyi a. M panse ke nou manke elegans pou n rekonèt sa k fèt ki bon. M panse gen yon jesyon ki fèt de de dram nasyonal sa, de asasina, m ta kapab di, crapuleux du président Jovenel Moïse, e mwen menm mwen salye efò ke le Premier ministre Claude Joseph te fè, d'une part. Mais d'un autre côté, on ne peut pas ignorer le Premier ministre Ariel Henry, parce que Monsieur Henry, c'est la manifestation de la dernière volonté politique du président Jovenel Moïse. E si n mete l sou plan sa a, ebyen, jodi a, ou gen yon sitiyasyon kote de moun sa yo dwe chita ansanm pou yo jwenn yon fòmil, paske jiskaprezan, nou pa ka pale d'aplike pwosedi, paske pa gen kondisyon pou pwosedi yo aplike, nou oblije chache yon konpwomi. Alò, mwen menm, apèl mwen a ces deux compatriotes ki gen nivo inivèsitè trè elve, de doktè, doktè Claude Joseph e doktè Ariel Henry, ebyen, m panse ke fò yo fè montre de sens de responsabilité, de depasman pou konprann nan gravite sitiyasyon sa a. Nou pa bezwen okenn spektak sou laplas piblik, agiman, sitou pou yo pa ta kite se lapolis la k pral fè abit, oubyen se ti moso lame a k pral fè abit, ke yo antann yo deja. Solisyon an dwe ale odela de la pèsòn de ces deux premiers ministres, paske fòk gon chita pale, m sot tande doktè Henry di sa, pou ke nou jwenn yon akò pou nou fè fas a sa k ap tann nou, paske sa k ap tann nou an, li plis ke sa nou wè a. Alò, en ce sens, se yon apèl, se yon apèl à la raison et yon apèl, yon dyalòg entre ces deux-là. Wi, wi. Ki diferan ka de figure d'entente ou wè ki posib la, puiske tou lè de mesye yo la pozisyone tèt yo kòm premye minis, e plizyè fwa Claude Joseph pale, li klèman afime ke li se premye minis an fonksyon, menm si li kontinye mete AI a. E doktè Ariel Henry di mesye Ariel li pa premye minis, se minis li ye, e se li menm ki premye minis. Ki antant ou wè ki te kapab fèt la, oubyen diferan posibilite, diferan opsyon ki genyen, opsyon dantant ki genyen? Ebyen, gen de bagay. Ou wè, nan sitiyasyon sa yo, si ou pran yon pozisyon, ou di men kijan pou l ale, ou vin pa entèlokitè ankò. Kòm mwen di w depi yè, m eseye diskrètman pale avèk tou lè de. Mwen panse ke se chita pou yo chita. Se de nèg ki yo eklere, yo konn li, yo fè gwo etid, yo konn teren politik la, yo konprann frajilite sitiyasyon an. Pa gen gwo nèg la. Paske lè w gen yon prezidan k nou wè jan l ye a, nou plis bezwen otorite ke chèf. Bon, pa gen mwayen pou nèg chèf nan peyi Dayiti. E se yon bagay frajil, men se responsabilite y ap pran nan moman difisil, y ap mete menm vi yo an danje. Lanmò Jovenel Moïse la montre sa. Alò bagay la mande serenite, li mande anpil elegans. Alò mwen, mwen p ap di kisa pou yo fè, paske se sa m t ap sanble m ap ba yo lòd, e sitou si m t ap di yon bagay m p ap di l an piblik, men mwen kwè ke e devwa yo se chita pale. E mwen di yo sa an prive, m di doktè Henry sa, mwen gen bòn relasyon avèk li, anpil respè pou li. Mwen di doktè Joseph sa tou, m gen anpil menm respè a pou tou lè de. M salye travay doktè Joseph fè a an piblik. Epi bon, m te salye arive doktè Henry tou, paske mwen menm mwen la pou ankouraje tout sa k ap fèt ki bon nan peyi a, m rekonèt valè yo. Men la a fò yo transande. La se montre pou yo montre valè yo, e yo de a fò yo voye yon siyal bay peyi a ke Ayisyen kapab antann yo pou fè yon minimòm, m p ap di egzakteman sou kisa pou antant lan debouche. Men, PM, ou di sa k ap tann nou an ka pi grav ke sa nou gen la a. E si m konprann byen sa m te tande a, ou ka eksplike nou apreyansyon sa a? Bon, ou pa ka bay prezidan yon sekirite. Ou genyen yon bann enstitisyon ki fèb, ebyen, tout bagay ka rive. Jodi a, genyen yon anbyans nou viv, ki se yon bagay trè paradoksal, ke m salye, ke m felisite, c'est le comportement de la population. Mwen panse ke se pou popilasyon an toujou kenbe menm dimansyon de responsabilite sa a. M felisite laprès la tou, ki gen yon atitid de grande responsabilité nan diskou yo. M felisite konpatriyòt mwen yo nan opozisyon an ki pran dè pozisyon piblik trè, trè rezonab pou sa k pran deja. Paske gon bagay frajil nan men nou jodi a, se bòt. Resamman, m te pale nan yon medya kote m te di pa gen posibilite entèvansyon militè. E se vre, pa gen. posibilite a, men avèk lamò di prezidan Jovenel Moïse, ki raple nou sa k te pase nan peyi a il y a environ 106 ans, menm si se pa t le menm kontèks, e yo te antre nan anbasad de Frans pran prezidan Vilbrun Guillaume Sam, yo touye l. Lakay li, yo touye l, se sa ki te jistifye an 1915 dènye entèvansyon militè la. E jodi a, ou te wè gen enfòmasyon k ap sikile, gen pawòl k ap di o nivo de Depatman Deta oubyen de la Mezon Blanch ki sanble ke y ap panse fè entèvansyon ann Ayiti. Men yo ka pa fè l pou Ayiti, yo ap fè l pou tèt yo. Otomatikman, bagay la gen anplè entènasyonal. Sa vle di gen yon bagay k ap pase nan yon peyi tankou Ayiti oubyen yon lòt ti peyi, CNN ap pale, gen kadav nan lari oubyen ap touye prezidan, bagay la fè aktyalite entènasyonal. Ebyen, Lèzetazini an patikilye ap twouve l dan lobligasyon moral pou l fè yon bagay ann Ayiti, e bagay la p ap plis ke itilizasyon de la fòs. Men kòm nou konnen tou, Lèzetazini tou li pa metrize sitiyasyon an, mwen di sa plizyè fwa, an en syèk, li deja entèveni 3 fwa ann Ayiti, an 1915, an 1994 e an 2004, ebyen bon entèvansyon yo pa rive pote solisyon nan pwoblèm enstabilite politik ki toujou genyen ann Ayiti a, ki se yon bagay kwonik. Jodi a pral gen yon reyinyon nan Konsèy de sekirite a, nou pa konn sa k ap soti. Men, kèlkeswa sa k soti a, men fòk gen entèlokitè ki pou pale ak entènasyonal la, paske si pa gen moun ki pou pale avèk yo, si gen 2 premye minis k ap goumen eksetera, ebyen lè sa a boulva ap ouvè nèt, nenpòt bagay kapab rive, nou pa ta swete sa. Nan PM, Prezidan Moïse mouri nan yon kontèks de décharge à d'anciens hauts fonctionnaires de l'État ou ministres, e li mouri nan yon kontèks de nomination d'un nouveau Premier ministre, e nan yon moman tou kote genyen de traktasyon, de konfwontasyon politik ki te la. Gon ansanm de fòs an prezans e ki yo chak petèt yo gen de enterè politik pa yo y ap defann. Mentnan, par rapport à ce grand péril qu'il y a encore dans la demeure, est-ce qu'il y a un message à adresser à ces différentes forces politiques, PMKP? Bon, mwen menm sa m kapab di, ankèt sou lanmò prezidan Jovenel Moïse la, se pa Ayisyen ki pral fè l. Se pa Ayisyen ki pral fè l paske se yon prezidan ki mouri. Se yon prezidan ki mouri, menm pou sekirite lòt prezidan yo. Ke yo gwo prezidan, ke yo ti prezidan, ke yo gwo peyi, ke yo ti peyi, yo pral fè tout sa k posib pou moun ki kòmandite zak la e ki fè l pini. Pou pa gen okenn lòt moun nan lòt peyi ki panse ka touye prezidan fasilman. Alò se sa k fè Ayisyen, dayè Ayisyen fò n admèt ke n pa gen kapasite a. Menm si n te gen kapasite a, ankèt sou lanmò, sou asasina prezidan Jovenel Moïse la, li p ap nan men Ayisyen. E m panse kòm li p ap nan men Ayisyen, malerezman m ap di sa, li gen anpil chans, li gen anpil posibilite pou li, pou l avanse, pou l abouti, pou l abouti. Alò, kèlkeswa moun ki fè l la, m panse y ap, an kèlke sòt, rive sou li. Mwen, m pa vle privilejye okenn pis, men il est clair, kòmando ki antre kay prezidan an, se yon kòmando espesyalize, se pa nenpòt ki moun, e se pa yon bagay ki fèt, se pa yon reyaksyon popilè a la Vilbrun Guillaume Sam an 1915, se yon bagay ki gen anpil konplisite ladan l, ki genyen lajan ladan l. Paske fò n admèt ke mesye Moïse te genyen anpil batay li t ap mennen, te gen anpil kontansye. E mwen menm, m kapab pran le risk, kwak gon ankèt ki pral fèt, fò m kite tout eleman yo louvri nan sitiyasyon sa yo, ou kapab privilejye tout pis. Men mwen menm ki fè anpil tan m ap goumen nan politik, nan opozisyon politik la an patikilye, m pa konn okenn moun nan opozisyon gen kapasite fè sa m wè a. Ki gen ni motivasyon an, ni kapasite a. M pa janm te konnen gen moun nan opozisyon demokratik a laj la k panse konsa, ni ki ta gen kapasite pou fè l, paske se bagay de gwo sou. M pa konnen gen gwo lajan sa. Alò, bon, se yon pis m pa ta bay twòp enpòtans. Kòm ou konnen nan politik kounye a, gen moun ki pral fè amalgam bagay, pral gen anpil eritye politik de Jovenel Moïse, gen anpil moun ki pa t vle wè l kounye a, ki pral anjelize l, eksetera. Il y aura tout ça. Pral gen pou trete bagay la sou plan politik, pou fè polemik politik avèk li. Men mwen kwè ke se yon moun ki mouri a dabò, Menm jan a Dorval, menm jan a moun Site Solèy, eksetera, moun Matisan, tout moun ki mouri ta merite jwenn jistis. Men odela de moun ki mouri yo, fò n fèmen wobinèt la. Jan Mèt Goug te di l an 1985. Mèsi, mèsi Robenson. M pa konn si w gen lòt kesyon pou PM nan, pou n ta, avan nou refème entèvyou sa, Robenson. Non, se bon, se bon. Mesye Paul, mèsi anpil wi pou disponibilite w. Mèsi anpil. M ap fè yon apèl toujou a la sérénité, yon apèl a la trankilite, au calme, à la population. E m ap di laprès la, bon, se li menm k ap oryante lopinyon an pou li kontinye fè wòl li toujou jwe a, pou nou jwenn yon veritab ekilib. Epi an menm tan, yon dènye apèl à mes deux amis PM, Doktè Ariel Henry e Doktè Claude Joseph, pou yo mete yo dakò pou jwenn solisyon a kriz nan kriz la. Men PM, ou konnen tèt mwen toujou di, m toujou gon ti dènye kesyon m bliye, se petèt laj. Mentnan la nou nan yon enbroglio jiridik, nou gen yon kabinè demisyonè, e nou gen yon premye minis ki nome, ki gen arete l nan men li. E si gen yon nouvo kabinè k ap monte pa mesye Henry, e p ap gen prezidan pou siyen li. Mesye Joseph, li menm li di fòk ke tout fòs viv peyi a rasanble pou yo gen lapè. E la, o nivo jiridik, o nivo de la pwosedi, ou te evoke l wi, il y a pas de chemin tracé, men se de chemen ke n ap trase nan sans de responsabilite ki sanse ap konte, si m byen konprann sa w eksplike m nan la. E granmoun nan ki gen nan kay la la, fò yo ret kache anba kabann oubyen fò yo di mesye dam ann wè sa n a fè pou n evite le pire ki sanble ap pandje nan nen nou la a? Kouman w wè l PM? Eskize m paske m te gen yon ti trou de mémoire avan m te poze kesyon sa a. Enben non, gon grenn mo wi, c'est le mot compromis. Otomatikman ou pa gen pwosedi, ou pa genyen la kapasite pou aplike lalwa jan l ta dwe ye. Tankou jodi a, ou ta di se konsèy dè minis, ou gen 2 premye minis, se fò ta di kiyès ladan yo. Dezyèmman, ou genyen asanble nasyonal ki pou ta entèvni. Asanble nasyonal la pa egziste. Ebyen ou nan konpwomi. Ou te gen yon kriz politik ki te la deja. Byen si, mesye Henry pa t vini konsa. Li te vini paske li reprezante yon sansibilite nan peyi a. Doktè Henry, m vle pale. Alò, sa se konpwomi. Se yon konpwomi pou n chèche. Le mot d'ordre, c'est la recherche d'un compromis politique raisonnable e ki p ap enplike sèlman les deux premiers ministres, ki pral enplike des camarades de l'opposition, des sensibilités du pouvoir, des sensibilités de la société civile, pou n voye yon mesaj de responsabilité bay popilasyon. M panse ke se ak nòt sa a pou n fini. Nou bezwen ke des éléments de l'élite politique au pouvoir et dans l'opposition jodi a kanpe pou yo moutre pèp la peyi a gen moun responsab. Mèsi wi, pase yon bòn joune. Mèsi ou menm tou. Medam e mesye, nou t ap tande, nou ka konprann ke batay t ap fèt pou jete Jovenel Moïse nan tout sans, paske jodi a la, e pa paske l mouri pou nèg ap fè ipokrizi. Paske lè l te vivan, anpil nèg ki te konn ap pale nan radyo san yo pa t gen respè pou tèt yo, yo te menm sètèn fwa ap fè apèl a la vyolans contre Jovenel Moïse. Anpil fwa, nèg yo te di w ke yo pa gen pwoblèm menm pou yo touye Jovenel Moïse. M pa pral retounen, m gen band sonò yo, m pa pral retounen ap fè n tande sa entèl te di. Non, paske moman sa a, si m ale la, yo ka di se divèsyon m ap fè, etsetera. Non, m pa ladan l. Men anpil moun te wè l. E li kite, l ale, li mouri, men pwoblèm nan, ou gen enpresyon e kounya n gen pwoblèm. E kounya n gen pwoblèm. Rete konekte non. Pandan jounen an, gen aktivite, Lonu pral diskite sou ka Ayiti a, gen desizyon k pral pran. Rete abòne, konekte avèk Unison nou pou n kapab toujou rete konekte. Je vous aime.